Bonjou, bonjou pastè, bonjou pastè. Kijan w leve maten an? Bon, gras a Dye, nou byen leve, se gras a Jezi ki tou pwisan, gade maten an, lalin nan poko menm fin jou menm, gade mòn yo, gade mòn yo, gade pye bwa yo, gade tè a, kiyès ki kreye tè a, kiyès ki kreye mòn yo, se Jezi ki tou pwisan. Nou sonje nan bagay evènman Pènye, yon mesye ki te soti Pènye a 6 pitit li, men alò, malerezman, madanm li te tire madanm li. Lè l vin nan zòn nan, kounye a gen yon fanmi ki ba l do kay la pou l abite a 6 timoun. E dènye a ki gen 8 an ou 9 an konsa. Kounye a lè papa pran bwa, yo konn ap chèche bwa mete anndan fòk blòk yo, dan lasware lapli tonbe, van bagay. Ti piti a pete rèl, li di papa, ann al lakay nou. Sa sa fè si mesye yo tire nou? Kèt papa pete rèl, pete rèl kòm yon gason l ap kriye. Menm kote a tou pakèt moun vin kote li, sa w genyen? Ti piti a redi menm bagay la ankò, papa, ann al lakay nou, sa sa fè si mesye yo tire nou? Papa a te gen yon lakou ka pran 6 machin, si machin lakou te ka pran 6 machin, li gen kay, chak timoun yo te nan yon chanm pa yo. Lè w gade pou wè la, madanm nan, yo tire madanm nan, madanm nan mouri. Men alò, kòman w ta santi w, w ap gade pou wè la, moun nan te gen kote l abite, men kwa yo boule kay li, yo kraze afè li. W ap gade ou menm ki nan abri a, kòman w santi w? Èske w santi w alèz? Men gen de moun ki gen chen lakay yo, chen yo pi byen pase yo, pi byen pase w. Fò w ta reflechi byen, gade si mèt lavi a di l ap detwi mond lan a yon segonn, sitou Ayiti. Li di si di l ap detwi Ayiti, kisa w ka fè? Kiyès ki ka kanpe devan l? Ou menm k ap byen dòmi, menm sekirite a, fò l dòmi kanmenm. Maten an la, lè w ap detire kò w, w ap vire kò w, kòman w santi w avèk lòt moun yo, santi di yo, o moun ki pa kanpe sou anyen, moun ki te gen kay yo, kòman w santi w? Men alò, nou pa pral avè anyen. Men yo te gen milyon, gen milya, tout se bobil. Si avoka di l ap pou w, kisa w ka fè? Ou menm, reflechi byen non. Ou menm, reflechi byen. Reflechi byen. Ou menm ti nèg mwen parèy nou nou ye. Men nou santi di nan mond sa a. W ap gade vre la, si w lakay ou anba drapo, men chemiz lan, anba drapo w, w ap gade vre pou lòt peyi sa y ap fè w menm, y ap fè w pi mal. Si w lakay ou anba drapo w, kòman w ye? E lòt kote yo menm, y ap fè w pi mal. W ap gade vre la, peyi sa, e sèl Bondye k ka di yon mo pou nou, e sèl lesyèl. Èske gen jenès nan peyi sa a? Èske gen jenès nan peyi sa a, jan peyi sa a ye a la? E sèl Bondye, li se alfa, lomega, li kòmansman e lafen, kle lavi a. Keswa w te avoka, ou te jij, ou te minis, ou te senatè, sa w te ye a. Ou pa wè se nou menm yo itilize, kot senatè a, kot pitit li, kot depite a, kot pitit li, minis sou minis sa yo te a, kot pitit yo. Se ou menm yo itilize. Pran konsyans de eta nou, pran konsyans de lavi nou. Men alò, dyab pou dyab, menm si w te rale dyab, ou rale baka, tout se rans devan pwisans Bondye. Men alò, lapli a gen pou l sispann. Tanpèt la gen pou l sispann, lapli a gen pou l sispann, tanpèt la gen pou l sispann devan pwisans Bondye. Pa gen lòm ki ka kanpe devan pwisans Bondye. Gade lanati a, gade yon van w ap pran maten an la. Men gade mòn yo, kiyès ki kreye mòn yo? Kiyès ki kreye syèl ak tè a? Kiyès ki kreye mòn yo? Men alò, pran analiz de tèt pa w. Kiyès ki kreye mòn yo? Kiyès ki kreye syèl ak tè a? Sispann, fanmi pa m, sispann. Twòp moun mouri nan peyi sa. Twòp moun mouri nan peyi sa. Ou menm maten an, pran konsyans. Ou menm pran konsyans. Nou tout pran konsyans. Nou anba drapo nou. Nou anba drapo nou. Gade eta y ap fè nou. Men alò, nou nan setyèm mwa nan ane a. Jodi a, vandredi 11 jiyè 2025. Kèlkeswa moun ou ye a, ou pa pral avè anyen. Ou ka kondwi machin ou nan biwo w, Letènèl di frape lestomak li, li frape pòt ou, kot kiyès ou prale? Si avoka di l ap souke Ayiti, gon lapli dezèdtan, katrèdtan, ou ka konnen ou sou tèt mòn nan la, ou ka konn sa w ap fè, tout se rans devan pwisans Bondye. Si l di mòn yo, m pa vle kay sou li. Si l di lanmè a, m pa bezwen anyen sou lanmè a. Li di anlè a, m pa bezwen kenn bagay k pase anlè a. Ki moun ki ka kanpe devan pwisans Bondye? Ki moun ki ka kanpe devan pouvwa Bondye? Jodi a 7 jiyè 2025, jodi vandredi a 11 jiyè 2025, keswa sa w ye, Bondye beni w. Ou fè byen, Jezi wè w. Ou fè mal, Jezi wè w. Pa gen anyen ki enposib a Dye pa ka fè. Bon week-end dans le Seigneur.